Medam, Mesye, bonswa. Welcome to the briefing and analysis of current events from a Christian worldview. Non pa m se Amler. Richard Dawkins, medam, mesye, deklare ke li prefere viv nan yon peyi kretyen ke l ta janm viv nan yon peyi mizilman. E si w ta mande l kesyon sa, chak jou Bondye mete l ap reponn ou menm jan. Li preferab pou li pou l viv nan yon peyi kretyen ke l viv nan yon peyi mizilman. Mentnan, nenpòt moun te ka fè yon deklarasyon konsa. Nenpòt moun k ap obsève, yo wè bagay yo, yo t ap fè yon deklarasyon konsa. Men poukisa deklarasyon Richard Dawkins lan gen anpil sans nan zye anpil moun? Well, Richard Dawkins se yon gwo syantifik, se yon ate de renome mondyal. Se youn nan nèg ki bay tout karyè l, tout vi l pou l konbat relijyon, pou l konbat le christianisme en particulier. Dayè, youn nan liv trè popilè ke misye ekri, ki se God Delusion, nan liv sa, misye pral mete chita ide ke se lasyans ki dwe fondasyon yon sosyete, paske lòske w ranplase relijyon par lasyans, lasyans ap plis bay moun yo espwa, lasyans ap plis on ka d'opportunité de d'optimisme pou moun yo. Lasyans, si w vle, l ap rezoud kesyon bonè lan, l ap rezoud kesyon pwosperite a, eksetera, eksetera. Donk, nan liv sa, e avèk tout lòt liv ankò ke misye pral ekri, misye pral kontinye nan menm liy nan. Sa vle di ke mete an valè sa yo rele scientificism. M pa di w lasyans, m di w syantifism. E de bagay diferan. Gen syans e gen syantifism. Syans se metòd la ki pèmèt ke ou poze kesyon sur le monde. Men scientificism se, si w vle, se filozofi ki kache dèyè do metòd syans lan. Se de bagay diferan. Donk, on nèg gen dwa on syantifik, men li pa nan kesyon scientificism avè w. Paske kisa scientificism nan ye an reyalite? Se la religion de la science ke li ye. Konprann byen sa k ap pase la. On syantifik k ap poze kesyon sou sosyete a, l ap poze de kesyon syantifik. Ok? Men on nèg ki wè metòd la kòm la sèl metòd, sa vle di syantifism nan konsidere lasyans kòm la sèl metòd ki ka apreyande kesyon verite nan sosyete a, ki ka mete chita valè nan sosyete a. On nèg ki ale avèk kesyon syantifism nan, se nan relijyon lasyans li tonbe. Se jan de nèg sa yo k ap di w ke se lasyans ki ka fè tout bagay, se lasyans ki reyalite a. Donk, pou n retounen nan Richard Dawkins, Richard Dawkins, jan n di an deja, se yon ate de renome mondyal. Yon nèg ki fè tout vi l, tout karyè l, l ap pale relijyon mal, e an patikilye le christianisme. Donk, sa m pral fè la, m pral pase deklarasyon misye a pou ou, pou w tande l avèk de zòrèy ou, epi m ap akonpanye w nan deklarasyon an pou nou mete chita pèspektiv kretyèn nan. Fò pa bliye ke pòdkas sa a se yon pòdkas kretyen dabò, e ke nou bay current events lan, men an menm tan nou mete current events lan chita sou yon baz filozofik kretyèn. Donk, san pli tarde, Richard Dawkins. What would be your Easter message? I mean, I've said a few things. What would you tell the nation? Well, I must say I was slightly horrified to hear that Ramadan is being promoted instead. I do think that we are culturally a Christian country. I call myself a cultural Christian. I'm not a believer. But there's a distinction between being a believing Christian and being a cultural Christian. And so Ok, dam nan poze misye kesyon la, li mande ki sa w panse de dènyè fèt Pak yo la, e ki sa w ta renmen di nasyon anglèz lan. Bon, misye kòmanse konsa pou l di ke li vrèman orifye pa pwomosyon ki k ap fèt pou Ramadan e nan peyi l, ki se Angletè. E paske nou se yon peyi kretyen, se vre li menm Richard Dawkins, li pa yon kretyen, men se yon kretyen kiltirèl. Mo sa se yon mo kle ke l ye, e m vle w mete aksan sou sa. Lè y ap pale w de kretyen kiltirèl la, Richard Dawkins rekonèt ke fondasyon sosyete a, ke l ap viv lan, fondasyon ideyolojik sosyete a, baz ideyolojik sosyete a, li konstwi autour d'une philosophie judéo-chrétienne. Donk, si li menm, jodi a, Richard Dawkins, li nan yon sosyete konsa, ki bay zèl pou l fè tout sa l ap fè a, plizoumwen ki bay l laj, an nou di lajès pito, oubyen freedom pou l fè sa l ap fè a, se paske, kèlkepa, filozofi kretyèn nan, jideo-kretyèn nan, pèmèt li ba l lajès sa pou l fè l. Nou pral wè sa pi devan wi, men annatandan m vle mete aksan sou sa. Donk, misye konsidere tèt li kòm yon kretyen kiltirèl. By the way, se menm sa ti mesye vodouyizan yo ann Ayiti vle fè a, men lòske y ap di w ke tout Ayisyen se vodou, men se pa vrè. Tout Ayisyen pa vodouyizan. Poukwa tout Ayisyen pa vodouyizan? Nan pèspektiv Dawkins lan, w ap konprann ke Pa analoji, Dawkins, Richard Dawkins pa konsidere tèt li kòm yon kretyen paske li pa yon believer, li pa yon kwayan, men l konsidere tèt li kòm yon cultural Christian. Why? Paske nan peyi l la, ideyoloji an, sipèstrikti lan, fondasyon peyi a konstwi autour d'une fondation judéo-chrétienne. Èske w ka di fondasyon peyi Ayiti konstwi autour d'une fondation vaudouesque? Ou pa ka di sa. Donk ou pa ka jeneralize pou gen t ap di tout Ayisyen se vodou, se yon sèl foli, tout. Depi nèg la fèk kòmanse ap li kèk liv m pa konnen, li Jean Price Mars, premye foli l genyen tout Ayisyen se vodouyizan. E pa vre, retire bagay sa nan lespri w. Donk, an, sa se te yon parantèz. Ann tounen sou Richard Dawkins nan Gwosè deklarasyon sa ke mesye sa fè. I love hymns and Christmas carols, and I sort of feel at home in the Christian ethos. I feel that we are a Christian country in that sense. It's true that statistically the number of people who actually believe in Christianity is going down, and I'm happy with that. But I would not be happy if, for example, we lost all our cathedrals and our beautiful parish churches. So I count myself a cultural Christian. I think it would matter if we, certainly if we substituted any alternative religion, that would be truly dreadful. Well, which brings Ok, misye pa, misye di yon bagay la trè enteresan. Kote l ap di w ke li renmen im, sa vle di pou nou zòt Ayisyen, si l t ap pale avèk Ayisyen, l t ap di l renmen chant d'espérance, mizik chant d'espérance yo, l renmen yo anpil. E sa pa di l anyen ke anpil moun ap kite legliz, sa pa di l anyen ke anpil moun ap kite krisyanism, sa pa di l anyen, okontrè l kontan menm lòske anpil moun ap kite kesyon relijyon krisyanism, men li pa ta renmen pou l ap gade pou l wè gwo katedral yo pou y ap kraze, gwo katedral yo pou y ap ranplase yo pa lòt bagay. Sa, s on bagay orifik li ye pou li. Gon kontradiksyon la nan sa misye di a. E se sa m vle w konprann. Lòske yon moun ap pale, fò w kapab an mezi pou w wè sa l ap di w la egzakteman. Le non-dit du discours. Misye s on nèg ki renmen grenn mango ke l ap manje a. Konprann byen. Men l pa renmen pye mang lan ki bay mango a. So, misye renmen fwi krisyanism pote an. Ok? Li renmen l paske li renmen im l ap tande nan zòrèy li, Chant d'espérance. Li renmen ideyoloji krisyanis lan, paske pi devan l pral di sa, ou pral wè sa, paske plizoumwen l pèmèt ke li menm antanke ate, malgre se yon ate l ye, l ap konbat krisyanism, men pa gen kretyen ki fè ankenn presyon sou li pou yo di y ap touye l pou sa. Men, sa ki kontradiktwa nan sa misye di an, se ke li pa kè ke moun ap kite legliz, men an menm tan, legliz dwe rete la. Sa vle di batiman dwe rete la. Sa pa mache, frè. Sa w di an pa mache. Li kontradiktwa epi li pa mache, li pa fè sans tou. Poukisa li pa fè sans? Paske on krisyanis kiltirèl pa fòseman mache. E on krisyanis kiltirèl vwe a lechèk. Li vwe a la fayit. Ok? On krisyanis kiltirèl ki pa enprenye l de valè kretyèn yo, ki pa pratike valè kretyèn yo, men ki wè sèlman dans le christianisme comme un symbole, li pa ka mache vrèman. Sinon, Ayiti t ap peyi pi devlope. Paske an reyalite, Ayiti kounye a la, si w ta ka defini l, ou ta plis defini l tankou yon Ayiti ki chita sou yon krisyanis kiltirèl. Ou konprann? Men èske Ayiti devlope? Non, li pa devlope paske valè kretyèn nan pa enprenye nan panse kwayan ayisyen an. Li poko la. Donk, bagay misye di an, Dawkins, li akote nèt la. Misye kontradiktwa nèt la. E misye pral fè pi gwo gaf pi devan, men ann atandan m vle aksantye sou sa sou, pou ou. Misye trè kontradiktwa la nan sa l di an la, kote ke li vle manje grenn mango a k ap soti sou pye mang lan, li renmen l, lè li renmen koulè a, li renmen gou an, se delisye, men de lòt kote, li pa renmen pye mang lan. Se kraze pou l kraze pye mang lan, e mete l pou l mete l atè. Se kouto pou l met sou pye mang lan, rach. E dayè, tout vi l, tout karyè l, tout liv ke l ekri, se sa menm ke l fè pou l mete atè, pou l konbat krisyanism. Li renmen fwi a, sonje byen, men l pa renmen pyebwa. Ann avanse avèk Richard Dawkins. Me to my supplementary point, which is that, as we know, church attendance is plummeting, but the building, the erection of mosques across Europe, I think 6,000 are under construction, and there are many more, I mean, are being planned. So do you think, do you regard that as a problem? Do you think that matters? If I had to choose between Christianity and Islam, I'd choose Christianity every single time. I mean, it seems to me to be a fundamentally decent religion, in a way that I think Islam is not. Ok. E jounalis la poze l kesyon la pou l di, èske sa pa gen okenn enpòtans nan zye w? An Ewop sèlman gen plis ke 6000 moske ke y ap konstwi koulye a la. E èske sa pa gen okenn enpòtans pou ou? Èske sa pa vle di anyen pou ou? E tandiske legliz ap dejenere, anpil moun ap kite legliz, legliz ap degrengole. Tandiske anpil moske ap konstwi an Ewop. Misye di la, non, okontrè, sa trè enpòtan pou li nan sans, paske relijyon kretyèn nan, li fondamantalman pli desan pou li ke islam. A, mo fondamantal la fò w soulinye l la. Sa sa vle di? Ou konn tande moun ap pale w di tout relijyon se menm, e se menm Bondye a, se yon sèl Bondye ki genyen, ke w rele l Allah, ke w rele l Jewova, ke w rele l Mohammed, ke w rele l Jezikri, ke w rele l Bouddha. I'm not sure about Buddha because as Haitian, if you say Buddha, that's another story. But, well, ke w rele l whatever non li a, se yon sèl Bondye li ye, tout relijyon se menm bagay, se lòm ki envante relijyon, eksetera. Tout relijyon fondamantalman menm jan, eksetera. Manti. E pi gwo mansonj yo te ka di w. Tout relijyon sipèfisyèlman sanble, men fondamantalman yo drastikman diferan. Konprann byen. Nou gon mòd n ap melanje tout bagay. Tout relijyon fondamantalman, drastikman diferan. Sipèfisyèlman, au niveau de la surface, yo sanble, piske y ap adore yon bagay, y ap adore yon èt. Men fondamantalman, yo diferan. Se sa k fè yo pa ka met, yo pa ka jwenn ansanm. Paske à la base, dans la fondation, à la racine des choses, yo diferan. Kòman w ka konnen yon relijyon fondamantalman diferan a yon lòt? Richard Dawkins konprann sa li menm. Li konprann ke la pensée judéo-chrétienne li fondamantalman diferan avèk la pensée islamique. E se sa, li menm li rele l fondamantalman decent. Sa vle di plizoumwen. Li pèmèt ke yon nèg tankou l, li egzèse l jan w vle, li fonksyone jan l vle nan peyi l, paske si w vle, le christianisme, lè l ap pratike nan yon peyi, oubyen lè yon peyi epouze l, li pa anpeche lòt moun fè lòt relijyon. Si w se yon nèg k ap pale de valè endividyèl, si w yon nèg k ap pale de kreyativite, si w yon nèg k ap pale de tout freedoms of speech ke nou gen isit Ozetazini, se gras, si w vle, a yon baz, yon krisyanis kiltirèl ki fè sa. Paske a la baz, peyi a te konstwi sou yon des valeurs judéo-chrétiennes. Donk, sonje sa wi, nan sa misye di an, mo fondamantal la trè trè fò la. Paske sa pèmèt nou konprann ke se manti y ap ba w lòske yo di w ke tout relijyon fondamantalman lè menm. Se pa vre, yo pa menm. Mohammed pa sanble ak Jezikri. E pa menm moun yo ye menm. De bagay totalman diferan. E pa menm moun yo ye. Kounye a la, ou pral fè ti rechèch pa w pou konnen kisa Mohammed te ye e kisa Jezikri te ye. Kisa Mohammed di e kisa Jezikri te di. Kijan Mohammed te viv e kòman Jezikri te viv. Epi w ap wè fondamantalman, de relijyon sa yo pa menm. And by the way, pou konnen de ideyoloji, kote yo diferan vrèman, fò w al gade nan pwototip ideyoloji an. Sa vle di pa la, Karl Marx, c'est le prototype, si w vle, du marxisme. Jésus-Christ, c'est le prototype, si w vle, du christianisme. Mohammed, c'est le prototype de islam. Donk, si y ap vann ou yon ideyoloji, premye kote pou ale, se nan pwototip lan. Kòman l te viv vizavi de sa l ap di an? E pou w ka konpare yo. Depi w ka konpare pwototip lan, w ap ka fè diferans lan pou kont ou. Pa egzanp, Mohammed se yon nèg ki te gen plis ke 20 fanm. Pa egzanp, Mohammed se yon nèg ki te posede esklav. Yeah, misye te posede esklav. Pa egzanp, Mohammed, misye pale trè mal kont nwa. Misye pa t vle wè moun nwa. Dayè, yo te konsidere l kòm moun ki pi blan. K ap viv. Ok. Pa egzanp, Mohammed mande, si w vrèman respekte relijyon pa l la, se pou w kapab nan yon nivo pou w tiye tout kretyen epi tiye tout jwif. Men se de choz pou konnen. Kounye a, lè yon moun ap vin di w fondamantalman tout relijyon lè menm, fò w ka demanti l pou di non, se pa vre. Èske w la? Ann avanse avèk Richard Dawkins. I think you're going to have to explain why you say that, Professor Dawkins. Why is Islam Well, the way fundamentally not decent like Christianity? Yes, I mean, the way women are treated, I mean, Christianity is not great about that, really. It's had its problems with female vicars and female bishops and things. But there's an active hostility to women, which is promoted, I think, by the holy books of Islam. I'm not talking about individual Muslims, who, of course, are quite different. But the doctrines of Islam, the Hadith and the Quran, is fundamentally hostile to women. Ok. Misye fè yon lòt pwen la, trè ekselan pwen la. Poukisa? Paske lè w ap poze pwoblèm relijyon, kwayans, filozofi, eksetera, ou jwenn de moun ki pral di w yon refleksyon, ki pral fè yon refleksyon konsa, pral di w, monchè nan tout bagay gen bon, nan tout bagay gen mal. Ou pral di yo, oh monchè nan krisyanis ou jwenn move moun, nan krisyanis, nan islam ou jwenn move moun. Nan vodou ou jwenn bon moun, nan legliz ou jwenn bon moun. Se pa relijyon an, se moun nan. Èske w konn tande? Manti. Manti. Paske jan n di an deja, fondamantalman, on moun, pa egzanp, ki pran o serye lislam, men s on radikal, s on ekstremis, lè on moun ki pran o serye islam, l ap bat madanm li, l ap konsidere madanm li tankou on moun li ka leve men sou li jan l vle, paske se sa pwofèt lan di l. On moun ki pran o serye islam la pap gen pwoblèm la pou l touye jwif, touye kretyen jan l vle, okontrè l onore Allah lè l fè sa. Donk, jan misye di an vrèman, sè ke wi, w ap jwenn dè endividi nan tout relijyon, w ap jwenn dè endividi nan islam, endividi anndan vodou an ki de bòn pèsòn. Men, pou w jije ideyoloji an, pou evalye ideyoloji an, ou pral evalye l apati de fondasyon ideyoloji an. E lè l gade fondasyon islam lan, li menm, li pa decent pou li. Li pa fair pou li menm. Donk, si l ta gen pou l chwazi, jan l te gentan di an deja, l ap toujou chwazi krisyanism. Donk, m di w sa pou m montre w ke piga w pran nan pyèj pou w di, o gen bon moun la, gen bon moun tèl kote, gen bon moun tèl kote, tout relijyon gen bon moun, tout relijyon gen move moun, se pa relijyon an pa bon, se moun nan ki pa bon. Non! Pou m konprann relijyon an, se anndan fondasyon pou m ale. Pou m konprann Kris, m pral li levanjil mwen menm. M pral li lè kat zevanjil pou m konprann ki moun Kris te ye. M pa gen dout nan sa. Pou m konprann Mohamèd, m ap ouvè Koran. Pa vin esplike moun, bay moun manti, eksetera. E sèl vodou a pou konprann li, dayè yo pa menm ka defini kisa l ye menm, w ap pale ak nenpòt vodouyizan, yo pa ka di w kisa vodou a. Vodou se lavi, vodou se, c'est quoi le vaudou mon frère? C'est quoi? Paske yo konnen a la minit ke yo idantifye sa l ye a, ou ka argue against sa yo di a. Ok, kisa nou ka di an rezime nan tout sa k pale la a? Medam, mesye, se pa pou ryen ke yon gwo ekonomis ekosè, John Adams, ekri yon liv ki rele Le sentiment moral. Nan liv sa, misye mete chita ideyoloji ke liv ke l pral ekri pli ta la ki rele La richesse des nations. Nou se, nous sommes au XVIIIe siècle. Donk, lè w wè bay yo yon sistèm ap mache, lè yon peyi ap mache, se pa par aza li ap mache. Fò l chita dabò sou yon ideyoloji, men fòk ideyoloji a fè sans, fò l mache tou. E pa nenpòt ideyoloji ou pete kouri ou pral fè yon bagay. Tande byen sa m di w la. Anvan ke John Adams ekri La richesse des nations, li ekri yon liv ki rele Le sentiment moral. The Moral Sentiment. Se yon liv trè enpòtan. Bagay yo pa fèt kòmsi m te ka di w nan gaye, w ap pete kouri. Tankou gon bagay Ayiti la pou w tande revolisyon, revolisyon. Men c'est une blague. Revolisyon pa fèt tankou m te ka di w paske w gen zam nan men w, gen anpil moun avè w pral fè revolisyon. E pa sa k revolisyon. Premye eleman fondamantal oubyen nesesè ke w bezwen, m pa di w yon eleman pwobab non, nesesè, fò l la, se ideyoloji a. Paske se li ki pòtè, se li ki motè tout sa w pral fè a, tout sa w pral mete chita. Donk, lè yon moun di w l pral fè revolisyon, alò, nèg nwa toujou, ti nèg nwa toujou emotif. E se pa pou ryen ke Léopold Sédar Senghor te di w la, la raison est hellène, mais l'émotion est nègre. Men se vrè. Kòmsi ou pral fè yon revolisyon, paske w gen de twa moun avè w gen zam, ou pral fè, kote w pral fè, kote w prale? Ki plan w menm? Sou kisa w chita menm? Marx fè revolisyon pa l la, oubyen Marx ekri kòman pou fè revolisyon pa l la, men le manifeste du parti communiste se bib tout kominis nan lemonn li ye. Y ap swiv li a la lèt, menm si m p ap janm yon maksis, m p ap janm dakò avèk Marx. Paske se sa n ap di a wi, paske se sa Thomas Sorel, m pral antre nan lòt parantèz ankò, se sa Thomas Sorel, yon gwo ekonomis tou, isit la jiskaprezan k ap viv, misye ap pale de kesyon fayit Marx lan. Paske dabò li te yon maksis tou, men l reyalize ke Marx pa mache, ide l yo pa mache, se de bèl zide ke yo ye, men yo pa mache. E se la li enpòtan pou w mete chita baz ideyolojik kèlkeswa sa w pral fè. Paske w pa janm konnen, lè w mete l chita, petèt ke w ka fè yon analiz, petèt yon moun ka vin gade pou ou, li di w sa p ap mache. Èske w pa wè ke kesyon kominis lan pa mache vrèman? Li pa mache. Donk li trè enpòtan lè yon moun vin ak yon bèl ide, yon pakèt bèl ide pou mande l kote sa te mache deja. Lè w fin mande l kesyon sa, fò w mande l a kèl kou, ki kou k ap peye pou sa? Revolisyon, revolisyon, touye anpil moun, epi anyen menm. Tou lè peyi kominis, tou lè peyi dit sosyalis, eksetera, èske yo pwospè? Non. M wè lenvès. M wè tout moun sa yo bezwen vini nan peyi ki pwospè, nan peyi kapitalis yo. M pa wè yon pakèt moun nan peyi kapitalis tankou Etazini ap kouri kite Etazini al Nòt Korea. M pa wè anpil moun ap kouri kite Etazini al Kiba. M wè lenvès. M wè gen moun la Kiba ki priye pou yo vin Etazini. Donk, sa pa mache, frè. Ou ka gen bèl ide, jan n di an deja, men l pa mache. Donk, pou n retounen a la kesyon de Dawkins, misye fè tout vi l l ap konbat krisyanism. Men, finalman, misye sanble kòmanse vini a la rezon pou l wè ke kesyon syantifizm nan ke l t ap pouse a, nou sot fè distenksyon pou deja ant syans e syantifizm. Kesyon syantifizm ke l t ap pouse a nan tout liv ke l ekri yo, sa pa mache, frè. Ou pa ka ranplase yon sosyete ki konstwi sou dè valè jideyokretyèn, ou pral ranplase l avèk lasyans, kòmkwa lasyans lan kapab ranplase relijyon, l kapab fè moun pwospè, kap bay moun espwa, eksetera. Sa pa mache. Ou kòmanse reyalize sa. Men l poko vini klè pou l di w sa. Men ann atandan, si Dawkins pale kreyòl, m t ap di misye, chanje tit liv ou an. Olye w rele l God Delusion, rele l Dawkins Delusion. And I think that will make better sense for everybody. Guys, se t on plezi m t avè nou. E n ap gade evènman kouran yo, n ap pote pèspektiv kretyèn nan, kòm ou konnen deja. E n ap envite w la subscribe sou chanèl sa. Subscribe sou The Briefing Podcast. Encore une fois, un plaisir d'avoir été avec vous. Rete focus, li labib ou, priye chak jou. e ou va grandi. Pa okipe moun k ap di w lòt bagay, tout relijyon egal, blag y ap ba w. Manti y ap fè. Fokis sou le Kris, paske tout jenou vle dwe flechi. Ke w mizilman, whatever sa w ye, w ap flechi devan Kris. Pwen final. Christ is King. Bye bye.